Sa k pase? M la, m gade. Òm dafè, ou pa gen tan. Ou konnen. Bon, e pa dat m ap plede rele w, ou pa pran telefòn mwen. Dani, pa fè m sa. Kòman w ta rele m pou m pa pran telefòn nan? Bon, m bezwen lajan, yon bagay pou m fè pou ou, pou lè w di m ou rele m pou m pa pran apèl la. Epitou m pa prete non. E pa dat m bezwen kreye bagay sa non, men m gen anpe medam k ap takinen m. Ou konn tande takinen? E sou Facebook m pral koresponn avè yo. Mwen m pa t konnen kòman yo kreye bagay sa. E pa dat non men m te ka fè l. M pa t konnen. Se pou m al koresponn avè yo. M ap fè live pou m koresponn avè yo. Men m pa t konn kòman yo te kreye Facebook la. M mande enfòmasyon wi. Men m potko, yo potko di m si yo te konn fè sa pou mwen. Non, non. Se sou Facebook m pral fè yo kite frekan cheri a. Mwen, m ap fè yon paj pou ou. M pote kopi ak de nesans la. Ou te di m kopi ak de nesans. Wi, wi. Men sa e li. M pa pote orijinal la non. Dan, Princess Dan. Wi. Sa se bout foto a. Yon bout foto viza. Yo di m sa ap ka fè l byen. Wi. M pa konnen. Foto paspò. Non sa e, men li pa bon. M pa t gen anpil kòb e 250 goud sèlman m te genyen. Ou konnen moun pa bon. Pitit voye m free. E pa pou ou m fè sa, e sèl pou ou m fè l pou 250 goud. Lòt moun e 350 dola m pran nan men yo. Ayayay mwen, e pa dat m bezwen Facebook sa cheri a. Tout moun sou Facebook, m pa sou Facebook. Non, ou pral kase met nan men yo. Oh, m pral voye w free la, tankou M pa prete non, tande. Enben dakò, dakò, dakò. Kilè w ap di m lè l prè, w a fè m konnen cheri. Enben pa gen pwoblèm non. Gad on kout pik, gad on kout pik. Florida.